Guys, kòman nou ye? Se yon plezi pou mwen ansanm avèk nou jodi a nan yon nouvèl videyo. Mwen panse se premye videyo ki ap sou chanèl la. Se yon entwodiksyon, se yon videyo de bienvenue. Alò, bienvenue a tout moun sou chanèl sa. M konnen gen ansyen moun ki te la depi lè chanèl sa te kreye, ki te Sister JL. Mwen di nou mèsi e mèsi, welcome avèk nouvo moun, paske malgre m pa lage videyo, mwen wè gen santèn de moun ki abone avèk paj la, avèk chanèl la. So, mèsi anpil e byenvini. Se yon nouvèl ane deja, mwen swete nou yon bòn e erez ane. Bon kouraj, paske chak jou nan vi sa, se yon konba. Yes. Nou tèlman abitye ansanm avèk lè moun di nou bòn ane, epi a la fen de lane, nou twouve ke nou te pase yon move ane. Se sa k fè m toujou ajoute bon kouraj, paske lavi a, li pa fasil jan nou panse a, e tout bagay p ap janm ale woz vrèman jan nou ta swete l ale a. Se poutèt sa m di nou bon kouraj. E se yon nouvèl ane, se yon nouvèl avanti, paske se yon bagay ke m te toujou vle fè pou mwen gen yon chanèl YouTube. M te kòmanse avèk ti sè m nan, sa te vin pase ke nou oblije fèmen chanèl lan, men mwen retounen back. E m swete se pou yon bon ti tan. Deja, m panse ke n ap jwenn anpil bèl bagay. N ap jwenn anpil bèl bagay paske mwen prè e mwen prepare m pou sa, pou mwen pataje esperyans mwen ansanm avèk nou, pou m pataje temwanyaj mwen, pou m pataje de moman premye fwa nan tout sa m ap fè, paske m panse m p ap twò antre nan entwodui tèt mwen kounya. M ap poste yon lòt videyo pou nou, kote m ap kapab prezante m pou nou konnen m plis. Men mwen pase jodi a pou mwen di nou ke yes, now gen yon vizaj sou chanèl sa. Gen yon vizaj sou chanèl la. Nou pral kòmanse yon bèl avanti ansanm. M panse ke chak moun ki deja abòne yo, m rete kwè ke nou p ap regrèt. E pataje l avèk yon lòt moun tou pou yo kapab vini, pou yo fòme pati, pou nou fè pati de grann fanmi sa. Jan m di nou an, n ap jwenn vlog, n ap jwenn des moments de témoignage, des moments de partage ansanm avèk nou. M panse paske nan vi kretyèn mwen, yes, mwen gen bagay pou m pataje ansanm avèk nou. E èske n ap jwenn prank? I don't know, I don't know, piske m pa vrèman mache nan lojik prank. Dèfwa m konn fè prank avèk moun lakay mwen, men se de prank ki real, de bagay ki vrè, paske m toujou di, gon bagay dèyè bagay sa. Imajine w pou moun nan konnen w se YouTuber, li konnen w se TikToker, m pa konnen, I don't know jan yo di l la. Epi pou l vini l ap fè yon bagay, imajine nou timoun, m se yon moun ki real, m toujou ap poze tèt mwen kesyon. Kòmsi m ale odela, m di, m pa kwè, kòmsi reyaksyon moun nan pou l konnen w abitye fè l yon bagay kòmsi ki sòti de lòdinè, pou l pa imajine, pou l di, ah non, ou te fè m yon prank dènyèman, siman sa se yon prank. So, m panse, m pa pral di non p ap gen prank. Pou lè gen prank la, pou n pa di, kòm m te di m pa t ap fè prank sou chanèl la. But, pou kounya, jan m di nou, se de prank ki real, de bagay ki vrè. E pa prank ki twò pike tou, so. Nou pa bezwen enkyete nou. Yeah, ap gen story time, ap gen vlog. M panse se yon bèl avanti. Paske mwen pou kont mwen kounya, nan sans ke ti sè m nan p ap viv avè m ankò, se sa k fè mwen chanje non chanèl la, li vin Daphne Jean Louis. E m ap panse pou m ta chanje non an toujou. So, se de bagay ki a venir. Yes, welcome, welcome. E mèsi a tout moun ki deja abòne, ki toujou la yo. Paske m pa janm wè yon moun dezabone. M gen YouTube Studio sou telefòn mwen avèk chanèl la, malgre m pa t ko lage videyo. M still gen, m toujou wè pwogresyon e paj lan, chanèl lan. So, yeah, mwen la, mwen tounen, gon vizaj kounya. So, an nou mete men ansanm avè m pou nou kapab grandi ansanm, paske mwen rete kwè m ap aprann de nou, e nou menm tou n ap aprann de mwen. Ede m pou m kapab kenbe la, paske li p ap fasil pou w leve pou chak jou, e sitou jan tan an ye a, w ap travay, ou gen pitit, ou gen mari. So, li difisil. Ankouraje m, paske pou pran yon 5, 10, 15, 20 minit pou fè vlog, oubyen pou fè yon lòt bagay pou pataje lavi w ansanm avèk lòt moun, li mande anpil tan, se yon gwo sakrifis. E nou menm tou, m bezwen ankourajman nan men nou. Pa ezite pataje videyo yo, pa ezite like, kite yon kòmantè pou mwen, menm lè se ay nou di m, l ap fè m byen, m ap santi m byen. M panse n ap wè nan lòt ti videyo, n ap ka konnen m plis. Jodi a, se vizaj la m te bezwen fè parèt. E m te di m p ap kite janvye sa antre, timoun, pou m pa kòmanse, paske se youn nan objektif mwen pou ane a, pou mwen grandi paj chanèl sa. Paj chanèl. M serye. Ay, ay, ay. Pou m grandi chanèl la. So, èske nou prè? Èske nou prè? Yes. So, n ap wè nan lòt ti videyo. A bientôt. Bondye beni nou.